Ok, bonjou, bonswa tout moun. Nou sou chanèl Ayikilti Fanm Ayiti, oswa tou senpleman Ayikilti Fanm. Jodi a, m ap netwaye grenadya m yo. E pou zòn Orlando an la, kòm tout moun ki gon moun Orlando oswa ki ap viv Orlando, nou konnen nou sot frape la avèk on bò, on fredi e ki pa abityèl. Lè jan de fredi, lè sa rive, li toujou ban nou yon opòtinite pou n ka debwaze pye bwa nou paske yo seche, oswa netwaye bagay ke nou genyen, tankou pye sitwon sa w ap gade la. M ap netwaye yo, sa k sèch yo m ap bagay. M ap fè menm bagay lan pou grenadya. Jodi an se grenadya ke m ap netwaye. E pou pwochen ane k ap vini an, m ap netwaye l, m ap netwaye, m ap rache kèk branch bwa kote l konn moute yo, eksetera. Epi pou fè yon ti netwayaj tou piti. Ok. Se pa tout mis mwen arive retire sou pye bwa a. E toujou rete grenn grenadya anlè an tou. Men omwen, m fè yon fason pou m ka netwaye e m arive retire ti kantite sa yo la. E yon erè m fè, m reyalize ke m fè, lè m ap netwaye l lan, lè m ap koupe bagay sa, e sa a m koupe l twòp. Epi gen po sa a retire sou li. M ap gade si sa ap touye l nèt, oswa si l ap fè nouvo branch jis pa anba pou l pete nouvo tij k ap al moute. Men si sa pa rive fèt, omwen m konn, m wè ki erè m fè. Pwochèn fwa m ap fè l anba lòt pyebwa, m ap ka fè l pi byen. M tou moutre nou sa, pou nou menm k ap swiv mwen, pou nou ka konnen kisa pou nou fè. Men, pou mwen menm, se erè sa m fè. M pa panse jan m koupe l lan, l ta sipoze konsa. Ou konprann? Men, manchèt mwen pa file. Sa a se yon erè m ap korije tou. Men tout sa m te gen pou nou. Kòm nou konnen m pa renmen fè videyo m yo twò long. Epi, netwayaj lan fèt. Si m gen lòt ti pye, m gen lòt grenn tou bay m ap kouve. Si toutfwa, ok, m ap fè pepinyè grenadya jis an ka ou. Si sa pa ta bagay, m ap derasinen l nèt. M ap fin derasinen l nèt epi m ap plante nouvo pye grenadya. Ou konprann? E, gade. Ou wè kote yon grenadya kole? E pa sèl li menm non. Tout anlè an wi gen. Ebyen moun yo, se te tout sa m te gen pou m te prepare e separe ansanm avèk nou jodi a. M ap wè nou ankò nan yon lòt videyo. E si w gen yon konsèy pou mwen, jan m toujou ankouraje nou fè l, kite ti konsèy lan pou mwen. Kòm nou konnen deja m pa yon agwonòm, chanèl sa a se yon chanèl ki la pou ankouraje nou pou nou envesti nan agrikilti avèk elvaj. Mwen se ayizan, mwen se yon antreprenè e yon pasyone de agrikilti. Se sa m fè. M ap montre nou kisa plante ka fè epi pou nou menm, si nou pa t konn fè sa, pou nou kòmanse, e si nou t ap fè sa deja, epi gen kèk ti bagay k ap fè nou, k ap dekouraje nou, pou nou pran kouraj, pou nou kontinye, pou nou pa dekouraje. Se ide chanèl la. M kontan ke nou la ansanm avèk mwen. Si w poko abòne, fè sa. E gade lòt videyo yo. Kite ti kritik konstriktiv. E m ap eseye aplike tout konsèy ke nou ban mwen. Bon, sa k mache pou mwen yo, a vrè di. Epi, n ap grandi ansanm. Mèsi, pase yon bon fen jounen.